Donk se rasis. Kòman w kalifye sa? Monchè, li pa rasis. Se paske nou menm, nou pa gen wont lakay nou. Wè si nou te moun, nou pa ta janm di anyen. Nou ta rive fèmen bèk nou, pa di w mèd ankò nan peyi a. Lè se pa moun. Wè si nou te moun, nou t ap gade ki erè nou fè depi 1844 a 2022, nou t ap wè plas nou pa la. Nou t ap wè nou responsab de tout sòt. Jodi a la, okontrè, se pou nou ta lage tapi wouj ba yo pase. Paske nou menm, de 1844 a 2022, kisa nou itil tèt nou kòm peyi? Jodi a nou an 2022, nou pa gen wout pou nou mache. Ok? Nou an 2022 jodi a, Ayisyen pa gen dwa lakay li. An 2022 jodi a, yon Ayisyèn pou l akouche an Ayiti, gade, fò l gen 100 000 dola pou l peye yon klinik prive. Si pa gen kòb la, l ap mouri sou plas. Men Galvez, se... Non, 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 talè, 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 non, tande, la n ap pale de peyi, la n ap pale de peyi. An nou pa vin fè vye kòlè la pou nou pa toujou granmesi. Paske n ap fè kòlè, kòlè, kòlè. Di m, pandan tout peryòd sa n ap pale a, konbyen ane Dominiken gen y ap depòte Ayisyen nan movèz kondisyon? Ki, ou wè anpil pale anpil, men yo pa janm fè anyen. Konbyen lopital nou fè deja pou nou anpeche fanm yo al akouche Sendomeng? Oh, zewo lopital. Jodi a la, n ap gade ankò, nou voye dè mons, hein, nou voye dè zovni, dè ekstraterès Sendomeng al reprezante Ayisyen kòm konsil e anbasadè. Vòlè nou voye, nou pa voye dè moun. Valè etidyan ayisyen k prepare nan CEDI, valè etidyan ayisyen k prepare nan ANDC, nou ta voye yo al reprezante peyi a, men non, nou voye dè vòlè, dè mangous, dè moun ki pa itil peyi a. Jodi a la, se nòmal, gen dè eksè k ap fèt, ok, n ap asepte l. Jodi a la, an nou pran sa k ap fèt jodi a pou nou korije tèt nou. Paske an 2022, m ap di w bagay, Sendomeng gen dlo, li gen tè. Ayiti gen dlo, Ayiti gen tè, Ayiti gen petwòl, Ayiti gen siman, Ayiti gen fè. Men ki sa n manke? Enben, nou bezwen moun. Nou bezwen moun. Paske depi an 1804 a jodi an 2022, nou gen dè mons, dè ekstraterès, dè zovni nou gen nan pouvwa. Nou pa gen dè moun. Jodi a la, sa Dominik ap fè Ayisyen yo la, ou wè mwen menm, se bouch mwen m ta ouvè, m ta bwè yo. Paske, m ap di w yon bagay, yo depòte Ayisyen se vre. Sa GARR, kisa GARR itil Ayiti jodi a la? GARR la ap ekri sèlman, ekri, ekri, ekri. Kote GARR jwenn kòb l ap finanse tèt li? Ok, enben, se pou ta di m konsa bon, men tan lopital n ap fè, n ap fè Beladè, men lopital n ap fè Malpas, men lopital n ap fè Wanament, pou n anpeche Ayisyen ale. An nou mete, an nou inivèsite yo, an nou mete yo obranl. Men nou pa fè anyen. Men Galvez, se move tretman konpatriyòt nou yo ap sibi paske lè yon imigran pran yo, nou wè yo maltrete yo, yo bat yo, kòman w konprann sa? Talè, bat yo bat yo a, wè, e m ta pran Ayisyen sa, m vin avè l, m mande l, kòman l santi kò l? Konn poukisa? Paske se ou, antanke Ayisyen, depi lakay ou maltrete yo. Paske si lakay li te ka viv lakay li, li pa ta pral Sendomeng. Si lakay li, li te kapab anpè, li pa ta prale. Se ou k fè l ale. Se ou k fè pèmèt li ale jodi a. Si y ap imilye l la, se nou menm ki koz. Paske nou pa ka antann nou. Ou pa wè sa n ap fè jodi a? Tout moun ap fè kòlè. Manti! M pa pou fè kòlè. M pa pou okenn kòlè. Paske jodi a la, se nou menm laprès la. Ou wè laprès la? Bon, se nan depatman ki pa ta dwe janm pale. Paske nou divize. Nou tout divize jodi a la. Laprès la te fè yon sèl pou nou jwenn pwoblèm peyi a. Men nou divize. Près anwo, près anba. Sa pa egziste. Jodi a la, se pou nou di, apati de sa k ap fèt Sendomeng la, konbyen moun n ap pral pran an, piske tout lidè yo mouri, yo antere. Jodi a pa gen lidè ankò nan peyi Dayiti. Pa gen lidè, tout mouri. Hein? Ou pa wè m fè yon rèv avan yè? Jou rèv la m fè avan yè? Mwen wè 2 kabrit, m te gen 2 kabrit, yo mouri, m antere nan yon sèl sèkèy, yon nwa, yon wo, yon ba. Sa vle di jodi a la, se pou di nou, peyi sa a, pou nou fè peyi a, nou bezwen de lidè, de moun. Paske li pa posib pou y ap depòte moun, Sendomeng nou menm n ap di yo maltrete nou. Men Dominiken ap gade wi. Gouvènè ap gade w. L ap gade w sou wout ayewopò a. L ap gade w sou wout mayi gate a. Fatra santi labou. L ap fout gade w nan kapital la. Se bèf y ap mare nan kapital la. Devan katredal la, nan ri Difò, ri Dikè, nan ri dè Mirak, y ap mare bèf nan kapital peyi Dayiti. Men jodi a, se pou nou pran sa fè nou an kòm viktwa. Jodi a, se nou k ap ouvè zye nou. L ap ouvè zye nou pou nou ka wè erè ke n ap fè jodi a la. E pa rapò avèk mach sa ki òganize jodi a, ki mesaj w ap voye? On lajan k ap fèt. Bon fout, ale nou vouzan mesye. Se yon lajan n ap fè la avè l. Pa yon fo mach vre. Yon fo mach k ap fèt. Gade, m ap di w. Sa mach la pral rezoud? Nou fè yon fo mach. N ap brile, n ap kraze. Sa nou pral fè ankò? Èske n ap pa mete lopital nan fwontyè a? Nou pa fè anyen. N ap fè fo mach. Mwen menm m pa konn bagay konsa ditou. Pou peyi a te ka rezoud pwoblèm peyi a jodi a la, Ayisyen, se pou nou met tèt nou ansanm. Men jodi a la, jan n ap fè peyi a, peyi a pa bon, nou divize tout bagay. Di m, konbyen lopital? Èske aprè tout bagay sa yo, n ap pral kòmanse plante diri? Èske n ap pral di, aba diri tchako, ann al Latibonit n al plante? Nou p ap fè sa. Se fini. Jodi a, Calvez, kòman w konprann sanksyon donk peyi Kanada avèk Etazini?